E gen 12 pòt. La muraille de la ville avait 12 fondements. Et sur eux, les 12 noms des 12 apôtres de l'agneau. Mwen reflechi anpil sou bagay sa. Li pale de 12 apôtres de l'agneau. 12 apôtres de l'agneau, Jida fè pati de yo. Ki pral ranplase pa Matyas. La teyoloji kouri di w Jida pa sove. Men m pa ka kouri di l konsa. M pa vle kouri di l konsa. Li ka tou pa sove. Paske Jezi rele l fils. Li rele l fils de la rébellion. Sa vle di pitit Satan. Amwenske Jida te yon moun demonyak. Li te yon demon pèsonifye. Jida se trezorye l te ye. Jan di Jida te toujou ap grafonyen lajan. Ki montre ke Jida pa t janm nan bon bò a, men Jida te nan komite. Jida te gen pwisans tou pou chase demon. Jida te evanjelize tou. Mentnan, refleksyon pa m nan, men kote m fè l. Jezi di fò Pitit lòm nan livre, men malè a moun k ap livre l la. Yon nèg malè rive l pou li sove tout yon kantite de moun. Si m t ap plede, m ta pral plede pou Jida mwen menm. Si Bondye t ap ban m aksè pou m plede, m t ap plede pou Jida. Pou fò Jezi livre, fò gon moun pou ki livre. E fò moun nan. Paske pwofesi yo gentan bay, yo di s on moun ki akote l, s on bon zanmi l, s on konfidan. Ebyen, Jida te zanman Jezi. Li te konfidan Jezi. Li ka kenbe lajan pou tout nèg sa yo. Yo te fè l kredi. Mentenan, piske fò gon moun, enben, petèt nan epòk la se Jida ki pi fèb. E sitou nèg ki renmen kenbe lajan, yo toujou gon fèb pou lajan. Enben, li vann Jezi. Anplis, fò sa te fèt, men Jida vann Jezi. Gade kantite milye de moun ki sove pa filyè aksyon Jida sa. Si m rive nan syèl la m wè Jida m pa ka fache non. Bondye beni legliz la wi. E misye sitèlman konsyan sa li fè a pa bon. Kisa li fè lè li fini? Li tiye tèt li. E si sa li fè a se yon ak repantans ke li ye? Si m rive nan syèl la m wè Jida m pap gen pwoblèm non. Mwen menm pèsonèlman. E bon levanjil m preche w pou al pratike pou al di moun non. M ba w nivo de pledwari nan kad legal. Yon nèg ki fon sa, ann pran egzanp, mesye frè a Josèf yo, yo vann Josèf. Yo fè kòb ak Josèf. 13 an aprè, tande byen wi, 13 an aprè yo anfas a Josèf kounye a, aprè yo fin vann Josèf. Kisa Josèf pral di? M te montre tèks sa wi. Josèf di, non mesye, nou pa koupab de sa k fèt la, se Bondye ki te voye m la. Bondye itilize nou pou voye m ann Ejip. Pou al prepare chemen an pou pwoteje fanmiy lan de grangou a. Èske tout nèg sa yo pa fè pati de lis moun ki nan syèl la kòm sove? Wi. E si m rive nan syèl la kounye a m wè Jida kòm moun ki sove? Èske m ka plenyen de sa? M pa gwo entèlektyèl nan Labib, men m di w sa li m ka reflechi. E misye sitèlman regrèt sa l fè a, paske se yon kesyon de konsyans. E senserite. Misye regrèt sa l fè a, lay pote kòb la tounen. Sa son siy de repantans. Li pote kòb la tounen, nèg yo pa pran kòb la. Li voye kòb la dèyè nèg yo nan tanp lan. Misye tou kouri kite. Misye pa ka kenbe ankò lè li gade sa nèg yo ap fè Jezi. Paske pou Jida, li t ap fè yon kòb ak Jezi, apre konnen Jezi ap kite nèg yo. Paske Jezi ap te disparèt. Jida fè yon kòb apre sa. Pou Jida, li di, pou kòmsi pou Jida, li pou li p ap fè defisi menm. L ap toujou gen Jezi kòm patwon. Paske se yon kòb l ap fè pou patwon an. L ap fè kòb la e Jezi p ap mouri. Se lè gade Jezi ap mouri, tout moun voye wè Jezi pa gen kote pou soti. Lè li remèt kòb la avan Jezi mouri. Paske sa se youn nan bagay ke yo ban nou nan labib, yo di si yon moun tiye tèt li, li pa ka sove. Bobin. Samson tiye tèt li, ay gade pou wè nan liv Ebre 11 lan, yo rele Samson ewo de la fwa. Ewo sèlman jennen yo pa vle manje lajan, yo di lajan san. Yo achte yon teren avèk li, yo achte yon teren epi se ladan yo tere Jida. 30 pyès lajan, li te ekivalan jodi a pou pi piti 30 000 dola ameriken. Ebyen yo ka achte tè avèk li, yo mete misye ladan. E si m rive nan syèl la kwa m wè Jida, okontrè, m ap bay Jida yon bèl akolad, mwen menm pèsonèlman. M ap di monchè mèsi, ou te gen anpil kouraj, ou riske vi w pou w sove m jodi a. Ou pa mouri pou mwen, men w vann nèg la pou mwen. Paske fò gon aksyon k fèt kanmenm pou Jezi mouri. E son moun nan mitan y. Satan t ap li, Jezi di Pyè sa, li di mwen Satan ap krible w nèt, Satan ap liyen w pou se ou li pase pa li. Satan ap liyen w Pyè, li di m priye pou ou pou sa pa rive w. E poukisa Jezi pa priye pou Jida? Mwen m di w m ta ka diskite pou Jida. Poukisa li di Pyè sa? Mwen Satan krible w, pi vide w. Men m priye pou ou sa pa rive w. Poukisa li pa di m priye pou Jida? Fò gon moun. E lè l ap bay Jida bagay la, li di, wi, se ou k ap fè l. Di se yonn nan nou la k ap trayi m. E lè l rive Jida, li a di se mwen, li di, se ou ki di l. Se sa. E l fè l. E Jida konsyan, Jida repanti de sa. Ay gade tèks sa yo di Jida repanti paske sa boulvèse l. E l al renmèt kòb la. Nèg yo pa pran kòb la, Jida voye kòb la nan lestomak a nèg yo. Jida fache. Si m nan syèl m wè Jida mwen menm pèsonèlman, se de menm pou Sayil. Si mwen nan syèl la m wè Sayil, Sayil kòm wen de Letènèl. David konnen ke Sayil wen de Letènèl, li di ke m p ap leve men sou wen Letènèl. Gen anpil nèg k ap di Sayil pèdi bobin. Depi Sayil te gentan konvèti, dayè Sayil pa Sayil ki te chwazi tèt li kòm wa. Atèl pwen yo repete Sayil kòm pami lè pwofèt. Sayil te menm repete pami lè pwofèt ap pwofetize, le roi Saül. Si mwen nan syèl la, m wè Sayil, m wè Jida, alò gon lòt nèg ankò, lè m wè ankò, lè m wè Nebikadneza, m p ap regrèt. E fò m sinsè avèk ou, si m ta rive nan syèl la menm Siris, m ta wè Siris, m p ap regrèt. M p ap di anyen, sa p ap retire anyen nan mwen. Si m ta wè Siris, le gran roi Cyrus. Siris poko fè 200 zan avè m avan Bondye gentan bay non an Siris. Kòm nèg k apral fè pèp Izrayèl tounen soti nan depòtasyon pou rantre lakay. Se Siris k apral siyen edi de Siris pou pèp la pase pou retounen ann Izrayèl. Si m rive m wè Siris nan, m wè Siris nan syèl, m pa wè anyen k ap retire anyen nan mwen. M ap konprann ke se lanmou, lanmou e sèl lanmou de Dye k sove mwen. Bondye beni nou wi. Sa m di la trè fò.